Mwen m fè 6 an nan Bulldog, nèg yo preavize m san konsantman m. Jis kounya nèg yo te ban m 2 chèk, jis kounya m poko janm jwenn yon chèk. E sa k pi di an, se nice sèlman m te konn fè nan Bulldog. Fò m touche mezanmi, fò m touche, fò m touche. Fò m fè logo a mwen tou mezanmi. Vini. Bulldog vòlè. Pou jis kounya m poko janm jwenn yon goud. Ami entènot, w ap sezi wè koze sa. Byenvini sou Caribbean Focus News. Mezanmi, videyo sa mwen pote l pou nou jodi an la, pou mwen fè nou wè koze ki gen atè nan peyi Dayiti. Imaj sa yo chokan anpil e sa ti mesye sa yo menm ap rakonte la vrèman, vrèman, vrèman tris. Vin tande avèk 2 zòrèy ou konbyen kòb yon ajan sekirite nan peyi Dayiti ap touche pa kenzèn. Vin tande konbyen kòb y ap touche chak mwa. Se vrèman tris. E malgre sa, nan kòb sa yo peye yo a, vin tande mizè y ap fè yo pase pou yo touche. Tout jèn gason sa w ap gade yo la, yo nan gwo difikilte. Ami entènot, an nou swiv. W ap travay chak kenzèn, yo ba ou 6000 goud pa kenzèn. 6000 goud pa kenzèn. Kounye a w arive, yo revoke w, yo pa chwazi peye nou. Nou menm nou mande pou Bulldog Sécurité, ki gen Gilbert Fourcand nan tèt li, degaje l prese prese pou voye rès kòb nou pou nou. San sa, ti baryè sa n ap vini nou leve l. Dayè, inifòm nou sou, inifòm nou nan men nou, nou gen badj travay nou, se ke nou se ajan an sèvis. Ok? Depi nou leve baryè a nou antre, pa gen ajan k ap ka di nou anyen, se ba nou, ba nou sèvis. Ba nou sèvis, si yo vle ba nou chaj, ba nou chaj. Yo pa vle ba nou chaj, nou nan lakou an, n ap travay. Ok? Mèsi anpil. Konbyen ajan ki afekte pa revokasyon? Ah, nou plizyè. Anpil. Nou plizyè genyen la pou le moman ki pa ko disponib. Se anviwon yon trantèn ki nan pwoblèm sa. E ke mwen menm kòm responsab sendika, m kwè sa fè m 3 ou 4 vwayaj isit la pou m te vin eseye trete pwoblèm. Nou te rankontre avèk yonn nan responsab konpayi an, an lokirans mesye Gilbert Fourcand deja sou dosye sa yo. Donk, li te di ke l ka peye mesye yo e nan moman n te vini an, n te mande pou yo kite yo travay. Vwala ke se de moun, menm jan avèk moun ki nan leta yo, ki pa reflechi depase pwent nen yo. Donk gen de pwoblèm ke yon moun ka wè, si yo fè w wè l, fò w kapab konnen kòman pou jere l. Sinon pwoblèm sa pa t ap la jodi a. Donk si ou kòmanse peye yon moun, li pa ka pran 4, 5, 6 mwa ou pa voye chèk pou li. Jodi a, nou menm nan Asosyasyon Ajan Sekirite Pwofesyonèl yo, nou gen pou misyon kontinye ankouraje, pwoteje, ede rès jèn gason ki rete la yo ki pa dakò al antre nan gang, men ki dakò pou travay, pou n ankouraje yo pou yo rete nan pye travay. Paske sa nou gen la deja twòp pou nou, donk nou pa ta renmen gen de twa ki al antre nan move mouvan. E kote m ap pale avèk nou la, nan move mouvman yo, ajan sekirite kontinye ap viktim. Tout zòn Pako la, se lè y ap rele nou di gen ajan sekirite k ap tonbe. Donk si jèn yo dakò travay, fò yo ka dakò pou yo peye yo, fò yo ka dakò pou yo mande touche. Donk nou espere ke mesye Fourcand et son équipe p ap kite nou vin la ankò pou kesyon sa, paske jodi a nou trè pasifik, men lè nou retounen la, pasifisite a n ap mete l de kote, paske kesyon lajan se san, e nèg yo dakò bay san yo, donk fòk yo touche kòrèkteman. Se devan Bulldog nou ye la, yo sot resevwa nou, fò n di l ke yo ba nou randevou, n ap tann pou randevou an si l pa respekte, epi gen dot mouvman ke n ap gen pou n efektye nan jou k ap vini yo. Mèsi. Travay nan nwit sèlman, gen nan yo ki t ap travay 6 jou pa semèn, konpayi an te vin deside l ap chanje yo pou yo voye yo travay lajounen e l ap retire yo nan 6 jou pou l fè yo travay 3 jou. Donk bagay la te sou yon tab de diskisyon, bagay la ale afè sosyal, Leta tranche, Bulldog pèdi, yo di pou yo peye mesye yo kòrèkteman. Donk malerezman konpayi an rive l te kòmanse peye, li pa fin peye. E se sitiyasyon sa k fè nou vin rasanble jodi an la pou nèg yo revandike dwa yo, revandike sa ki revyen yo de dwa e mande a mesye Fourcand ekip li pou yo pran konsyans ke nèg sa yo pa ka al nan kenbe zam ilegal, se sou sa yo gen pou yo kontinye fonksyone. Nou ka wè gen menm debake avèk inifòm nan la. Se pa bagay ke n te ka dwe aksepte. Ok, inifòm nèg yo nan men, men se pa pwoblèm nan sa. Nou prè pou n remèt yo. Men mwayennan ke Gilbert Fourcand e ekip li fin peye nèg yo, epi tout bagay ap likide, epi lapè retounen kòrèkteman. E si Gilbert kite nou pran zam pou li tou pou san nou, nou pèdi nwit la, li pap bon pou li tou non. Li pap bon pou Gilbert Fourcand tou non a tout ekip li a. Ak sou sa wap eksplike nou la paske. De bagay lè konsa Gilbert, mesye Fourcand tap gentan fin peye nèg yo lontan, e neglijans lajans paske kanmenm e majorite patwon isit, tout afè yo ap mache byen, bidjè yo depase sa yo peye yon moun, men yo pa, yo toujou met nan tèt yo ke avèk sa yo ka bay jèn gason sa yo, sa ka fè yo rich. Kisa 6000 goud kapab fè? Èske yon moun kapab viv avèk 6000 goud, 12 000 goud le mwa? Men m ba n garanti, bidjè chen lakay nèg la depase sa lontan. Men l panse avèk sa, yon jèn gason ki pa chwazi al antre nan gang kapab rich pou bagay. Nèg ou wè k ap pale dèyè m nan se yon diplomat. Nou pa rann kont. Se yon pakèt nèg de valè, de jèn gason ki al lekòl, men van peyi a, move van peyi a mennen yo la. E olye pou yo konprann yo, yo dèyè imilye yo mete sou li. Donk nou di sa, yon sosyete pa ka prale konsa. Donk si gen dè aksyon k ap fèt semèn pwochèn, se yo k ap pouse nou fè l, men nou poko sou sa, nou trè pasifik. Trè byen. Junior Derose. Ou gen yon ide de konbyen kòb enstitisyon an ta dwe dedomaje chak ajan sa yo? Se yo menm ki deside. Wi, nou gen ide yo. Chif, tout chif yo la, yo pa nan tèt mwen la paske dokiman pa mache avè yo. Konpayi an gen yo. Dayè, tout nèg, m kwè tout nèg yo la konn konbyen yo touche deja, yo konn konbyen yo rete. Paske chif yo, pa gen anyen ki te fèt nan kache, tout bagay te klè. Donk konpayi an li menm p ap fè erè tou. Li p ap bay plis, e nou menm tou n ap veye pou yo pa jwenn mwens. Sa Leta di a, se li pou yo jwenn kòrèkteman. Donk, ajan sa yo ki la, se dè ajan ke yo revoke e yo tou lage yo, yo pa an kontak ansanm avèk yo. C'est exact. Ban m pran le ka de zanmi sa, pa egzanp, ki te nan orè 6 jou pa semèn. Konpayi an deside delibereman, san konsantman l, yo mande pou l antre nan orè 3 jou pa semèn. San mande l, san chita avè l pou mande l èske l dakò ou pa. Mentnan, aprè men diskisyon, yo dakò pou yo ba l yon prestasyon legal. Prestasyon an te deja mal kontwole, men pòdyab li menm mank de konesans fè l aksepte l. Menm sa yo mal kontwole a, yo ba l 2 fwa 10 000 goud ladan, rès la ret anndan anojou yo poko ba li l. E mete sou sa, nouvo kontra de travay li vin siyen an fini, yo pa renouvle l, yo pa ba l prestasyon sou li non plis. Donk koze yo anpil, koze yo vrèman anpil anpil, e jan m di an nou pa sou fè dega, nou pa sou fè deblozay, men se si yo pa kreye posiblite a pou nou fè l. Pou jodi a nou pa Nou tout ki la, nou se de anplwaye oubyen de kontraktyèl? Ansyen anplwaye Bulldog, kontraktyèl jan w te ka di a, e le mo kontraktyèl sa prèske pa egziste an matyè de travay, ou ta di tout moun se de ansyen anplwaye jodi a k ap mande touche rès lajan oubyen kòb ke yo te genyen anndan enstitisyon sa, ke patwon yo, Gilbert Fourcand, derefize peye yo etan de larezon pa rapò avèk move sitiyasyon ki gen atè nan lari a la. Alò, e 6000 goud sa nou te konn touche chak kenzèn nan, èske Leta te gon kòb yo te konn pran sou nou pou nou peye taks tou sa ladan l? Natirèlman, natirèlman, nou gen tout fich de pè yo la. Mesye Fourcand di l pran, chak mwa l pran 6% nan lajan yo pou peye ONA pou kamarad yo. Men, ekoute, kòm dabitid, nou abitye tande ke mwen m ap denonse ONA. Men lè yo pase nan ONA, ONA di ke Bulldog pa peye. Bulldog pa regilye. Dènye fwa Bulldog te peye yo, jwenn se te an 2021, 2022. Men e rès ane yo? Men tout lè sa yo te la, kòb sa yo pa rive nan ONA. E chak mwa regilyèman, kòb sa soustrè sou chak grenn moun ou wè k ret la e rès anplwaye k ap travay toujou. E kòb sa yo, kilè n ap jwenn yo nou menm? Kòb sa yo, se pou. Kòb ou tande yo pran pou asirans lan, pou sante si nou gon bagay la. Lè n al lopital yo pa peye l non. Nou pa jwenn chay sou li non. Nou pa jwenn sèvis non. E kòb pa nou nou oblije bay wi. Ok, Senasa, ki se yon konpani asirans, se avè l ke Bulldog li menm siyen kontra. Lè ajan yo ale nan lopital sa yo pa ka jwenn swen ke ka yo nesesite. Dayè, kamarad sa se yon kamarad ki malad e l te gentan malad byen avan menm ke l te revoke. Li malad, lè l al lopital, malerezman l pa jwenn swen. Sepandan l gon kat nan men l, kat la pa itil li anyen. Donk bagay yo ekstrèmeman grav, nou p ap di plis, men m swete ke mesye Gilbert Fourcand e ekip li, pwochèn fwa lè n retounen la, e ke se pa konsa bagay la ap ye, e n ap ekri tout otorite ki gen nan komin Dèlma pou n ka fè yo konnen n ap la, dans le cas où yo pa ranje bagay sa, jodi a nou te trè pasifik, men pwochèn fwa, bagay la l p ap pase byen, e m swete ke yo menm yo degaje yo, gen moun yo bay randevou mèkredi y ap peye, gen lòt moun tou yo di y ap bay randevou, nou menm n ap tann kòrèkteman. Se te zanmi nou Junior Derose, responsab Asosyasyon Ajan Sekirite Pwofesyonèl yo, AASP.